Jis eseye chèche yon antant. Paske my love, ban m di w yon bagay, anvan Mikaben mou, anvan w t avèk Mikaben, Mikaben te gentan Mikaben deja, Mikaben te gentan gen tout sa w wè w ap goumen pou li, pou w ap goumen nan moman an la. Ok? So, kiyès ki te konn ap envesti, kiyès ki te konn met men ansanm avè l, kiyès ki te konn ap travay avè l? Se frè a ou vle met deyò oubyen ou pa vle pataje anyen ansanm avè l la. Ok? So, frè a li menm, li t ap envesti, li t ap travay ansanm a frè l, li pa t siyen anyen paske se te frè li, li gentan konn tanperaman frè l, frè a konn tanperaman pa l tou. Sa vle di pa gen youn ki pral eseye vòlè lòt. So, jis eseye mete yon antant. Yes, ou se madan marye, Etazini se konsa lwa a ye, se konsa prensip la ye, men at least eseye mete yon antant tou. Eseye chèche yon antant. Eseye gen yon sòt, pran yon ti tan, you know, pou di, you know what, m te jwenn moun yo t ap benn travay ansanm, e fò Mikaben te di w sa. Si Mikaben ba w de seri de bagay, de aksè nan de seri de bagay, fò Mikaben te ka di w tou, men ki moun ki manadjè l. Ok, Mikaben se yon moun ki te san manadjè. Mikaben se yon moun ki pa t gen yon moun vrèman vre.